Salut mes loulous, kijan nou ye? Se Telly, Telly's Lifestyle. Avan videyo an menm kòmanse, si se nan maten w pral gade l m ap di w bonjou, si se nan apremidi w pral gade l m ap di w bonswa. Nou konnen m toujou pran yon ti poz pou m di mèsi a chak grenn moun ki abòne ak chanèl la, mèsi a chak grenn moun ki toujou like, mèsi a chak grenn moun ki toujou share ti videyo m yo, mèsi a chak grenn moun ki toujou kite yon ti kòmantè. E mèsi a ou menm k ap gade videyo sa ki p ap soti sou li san ke ou pa like videyo a, e si w pa t abòne ak chanèl la sa w ap tann? Si w pa dwa pran tan w pou fè sa, m ap deplase, m ap retounen. Give me that ghetto, ghetto girl wine. Ghetto, ghetto girl wine. Give me that ghetto, ghetto girl wine. Ghetto, ghetto girl wine now. Give me that slow. Ok mes amours, nou konnen sa l ye deja depi nou wè Telly chita la, se Telly's Fan Story. Avan m antre nan Fan Story jodi an, m vle di tout abòne m yo ke mwen dezole pou tout jou sa yo m te fè m pa poste a, paske pa bliye tout YouTuber gen 2 vi, yo gen yon vi ki piblik, yo gen yon lòt vi ki pèsonèl. So, vi pèsonèl Telly pa t twò ok pou semèn nan, but m ap travay sou sa. So, e sa k fè m te pran ti tan sa, m pa poste, paske m pa vle vin fè videyo pou nou pou m gen yon lòt enèji, yon vye enèji, m pa renmen sa ditou. So, jodi a mwen tounen back ansanm avèk Fan Story a. Men loulou, fèt Telly se samdi, si Dye veut, samdi k ap 8 fevriye a fèt Telly. M pa mande nou anyen ke just pataje chanèl la pou nou, pou m jwenn kèk abòne. Se vre, m p ap atenn 10 000 abòne m te swete a, but sa m gen an m ap satisfè ansanm avèk li. Ok, men loulou, silteplè, m ap mande nou on ti atansyon pou nou ka tande story an pandan m pral li l la, paske m pa vle li l a repriz, a repriz. M ap sèlman eseye li tout story m yo de fwa epi that's it. Please, tande sa m ap di an. Salut, mwen gen 24 an. Mwen gen yon mennaj, nou fè tout bagay ansanm. Li mande m kite kounya. Men avan sa, mwen pa t wè règ mwen. Lè mwen di l sa, li di si mwen ta ansent se pou m jete timoun nan. Mwen pa dakò, li vin fache avè m poutèt mwen di l non, mwen p ap fè sa. Mwen vin ale kay doktè, lè m rive doktè di m ke mwen pa ansent. Mwen rele l, mwen fè l konnen ke mwen pa ansent men a tout sa li di l ap still kite ansanm avè m. Men m toujou ap panse avè l, mwen toujou renmen l, chak mwen rele l li pa pikòp, mwen di l m ap vin lakay li, li pa asepte, li pa vle pale ansanm avèk mwen ankò. Mwen vin gen yon lòt moun k ap pale avè m, mwen vin pè reponn moun nan pou menm bagay la pa rive m ankò e mwen toujou renmen misye. Nou tande l? M pral rele l yon dezyèm fwa, please, pa sèlman di met prezan pou mwen, pa sèlman di mwen nan kay la, men kite yon konsèy, yon opinyon. Salut, mwen gen 24 an, mwen gen yon mennaj, nou fè tout bagay ansanm. Li mande m kite. Men avan sa, mwen pa t wè règ mwen, lè mwen di l sa, li di si mwen ta ansent se pou m jete timoun nan. Mwen pa dakò, li vin fache avè m paske mwen pa dakò jete timoun nan. Men, mwen toujou renmen l, mwen toujou rele l nan telefòn, eseye pale ansanm avè l, li di l m ap vin wè l, li pa dakò, li pa vle, li pa pikòp apèl mwen, li pa vle pran konvèsasyon ansanm avèk mwen. Mwen vin gen yon lòt moun k ap pale avè m, mwen vin pè reponn moun nan, pou menm bagay la pa rive m ankò, mwen toujou renmen misye. Bon, mwen tande story an. Wi, m tande l. M pral ba w konsèy pa m. M pral mete m nan plas ou e m pral ba w konsèy la. M pa di sa m di a ou sipoze fè l. M pa di sa w ap wè e abòne m yo pral di w la ou sipoze fè l. E menm si w pa abòne tou, ou gen chans pou wè videyo sa, please kite yon kòmantè. So, mwen menm ki sa m ka di w pèsonèlman, ou gen 24 an, en, ou se yon jèn moun. Ou gen 24 an, mwen m pral gen 21 an samdi si Dye veut. So, m wè tèt mwen tankou ou menm. Ou vrèman jèn. 24 an, lavi a bèl toujou. Lavi a bèl devan w toujou. Sa se youn. Ou nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, ou fè tout bagay ansanm avèk moun nan, but lè gwosès la tonbe li di w jete timoun nan, ma chérie Telly ap di w, sa se pa moun pa w la sa. Sa se pa moun pa w la sa. Si ou pa t menm kòmsi fin sur ke ou ansent, ou di l sa e li fè w konnen ke fòk ou jete pitit la, cheri, sa se pa yon relasyon ki stab. Sa se pa yon relasyon ki pral fè w souri pi devan paske depi la moun nan gentan montre w yon, li gentan, Bondye, pou mwen Bondye fè sa fèt depi kounya pou ka gentan wè a kiyès ou ye. So m ap di w pa pèsiste. Gen seri de bagay Bondye retire w ladan l pa kite w tonbe ladan, so pa pèsiste. Pa pèsiste paske. pèsiste, pèsiste, ou ka vin tonbe nan yon cho ki pi mal ke sa. E lè yon gason di w li pa renmen w, li pa bezwen w, w ap rele l, li pa pike w, ou vle vin lakay li, li pa, cheri m ap di w ranmase karaktè w. Ranmase karaktè w epi move on. Ou jèn timoun, ou jèn, ou trè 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 jèn. So, w ap jwenn twòp moun ki ta vle fè yon vi serye avè w. W ap jwenn twòp moun ki ta vle fè w tounen madan marye yo. W ap jwenn twòp moun ki ta vle fè yon fwaye ansanm avè w, yon fwaye serye ansanm avè w. But pou yon moun fè yon fwaye serye ansanm avè w, ou sipoze respekte tèt ou dabò pou moun nan respekte w. Si jan w ap mache nan kò misye la, li pa pran w o serye. Ranmase karaktè w. A, wè, aprè w fin gade videyo sa, m pa dakò pou nan rele misye ankò. M pa dakò pou nan text misye ankò. Si moun nan fin di w li pa vle w, se pandan w gen moun k ap pale avè w ki te ka fè yon vi serye avè w, ma chérie, li lè li tan bay moun k ap pale avè w la chans lan. Bay moun k ap pale avè w kounye a chans lan e kite jenòm sa ale paske sa pa yon relasyon k pral fè w souri cheri. Lè ou nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, m gen kèk eksperyans but m pataje eksperyans mwen, eksperyans sa ansanm avèk nou deja, men m pa pral di w pou w rete nan yon bagay ki pa, dayè tou li gentan di w li pa bezwen w, li pa nan akò ansanm avè w, cheri, se vre sa ap fè w mal, ou renmen l sa ap fè w mal, but dèfwa ou pa ka kite yon lanmou koz ou mouri, ou pa ka kite yon lanmou pral koz lavi w detwi pi devan. Paske si ou ansent pou jenòm nan nou te ansanm, epi premye sa l di w san ezite, san di w men ki plan nou ka pran, li di w se timoun nan pou jete, sa se pa moun pa w la sa. Li te ka pale ansanm avè w, cheri, ki plan w, kijan w panse nou pral grandi timoun sa, kijan w panse nou pral leve timoun sa, èske w santi w prè pou yon manman? Se jan de konvèsasyon sa k pou ta genyen. But premye konvèsasyon sot nan bouch li se jete timoun nan, ma chérie, bay dada w de tap. Bay dèyè w de tap, move on. Sa se pa moun pa w la sa. Ou pa bezwen fè twòp esè, ou pa bezwen ap eseye, eseye. Sa se pa moun pa w lan sa. Kontinye, kontinye, ou ka jwenn yon kou ki pral pi mal ke sa. Bondye pou ou, ou pa ansent. Bondye pou ou, ou pa gen yon lòt pwoblèm. But li di w li pa bezwen w, cheri, pran bal ou o fon, move on. Kontinye avanse, w ap jwenn moun pa w la kanmenm. Moun pa w la p ap trete w konsa. Moun pa w la p ap trete, dayè, si moun pa w la ap respekte w. Si misye te respekte w, li pa t ap aji avè w konsa. Apre jodi a, sispann pèsiste rele misye nan telefòn. Sispann text li paske moun sa li pa bezwen w. E lè yon gason kanpe definitivman l di w l pa bezwen w, ou te mèt t ap ba l latè lesyèl, li p ap bezwen w. Kounye a, si toutfwa ou ta wè misye vin pale avè w, cheri kwè m si w vle, l ap just vin pa, l ap just vin satisfè berejèn li epi l prale. Sa se verite m ap ba w. Sa se verite m pral ba w. L ap just fin itilize w epi l ap chape poul li. Li pral fè vi l avèk yon moun serye. Ranmase karaktè w paske karaktè yo pa vann sa nan mache. Karaktè yo pa vann sa nan delimat. Yo pa vann sa nan makèt. Ou pa rive deyò pou di madanm mwen m di bout karaktè. Non. Non, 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 non. Karaktè se yon bagay ki presye. Si ou pa ranmase karaktè w e ou pa bay tèt ou yon prensip, jenòm sa p ap janm respekte w. L ap toujou pran w pou yon ti poupe, li ka vin jwe w lè l vle paske li konnen ou gen yon feblès ki se renmen w renmen l lan. Pa kite moun jwe ak feblès ou. Si w kite jenòm sa pran pou l jwe ak feblès ou, w ap rayi tèt ou pi devan. Jodi a m ap di w li lè li tan pou bay relasyon sa vag. Li lè li tan pou pase kwa sou toksik relasyon sa. Jan de relasyon sa yo cheri yo p ap itil ou anyen. Jan de relasyon sa ou konn sèl sa w pral jwenn ladan, lè misye genlè bezwen pase yon moman l ap nèke pase moman ansanm avè w epi that's it. Li p ap bezwen w vre. Menm si l ta tounen nan vi w li p ap bezwen w vre, l ap jis itilize w. Gen de bagay yon moun fè w, se tou koupe l la. Gen de bagay yon moun fè w, gen derespektan yon moun fè w, se tou klase derespektan an la. Pa kite derespektan an rive pi lwen. Pa kite derespektan an kòmsi pou moun nan kontinye fè w li. Yon moun fè w yon bagay yon premye fwa, si w kite l fè w yon dezyèm fwa, sa se ou k vle. Paske ou te gen chwa pou te koupe sa sèk. Koupe tolerans lan. Lanmou sa ki pral fè w soufri a, dayè tou se tèt ou, ou konn sa ki bon pou ou, ou konn sa ki pa bon pou ou, se ou ki pou trase egzanp lan kounye a. Egzanp ou pral trase a cheri se let it go. Kite l ale. Twòp fi soufri pou bagay sa. Twòp fi viktim nan kesyon de m jis renmen l ou panse moun nan ap chanje. Non! Ou ka fè 10 an, 15 an avèk espwa moun sa ap chanje. E si l pa janm chanje cheri? Kisa w pral fè? E si moun sa pa janm chanje? Kisa w pral fè? 10 an w ap tann, 15 an w ap tann, 20 an w ap tann, pa janm gen chanjman, e lè konsa, ou fè 20 an, ou gaspiye jenès ou, ou gaspiye tan w nan ret tann yon chanjman nan men yon moun, sa p ap fèt. Cheri, ou gen 24 an, ou jèn. Fè vi w avèk moun ki vle fè vi avè w. E respekte tèt ou. Respekte tèt ou. Sispann rele jenòm nan. Li di w li pa bezwen w, ou fè l, ou pèsiste 3, 4, 5 fwa, pa pèsiste ankò. E mwen menm Teli m pa t ap pèsiste 2 fwa. Premye fwa m pèsiste a, m try sa pa mache, m give up. Mwen give up. Depi l di w l pa bezwen w, mache pòs ou. Ou jèn timoun, 24 an. Ou pa granmoun, ou pa gen 42 zan, ou gen 24 an. Sa vle di ou gen tan devan w toujou pou jwenn yon moun serye fè yon vi avè w. So pa kite vye relasyon sa yo gache avni nou. Twòp fi, m ap di nou kont nou twòp fi. Nou viktim twòp de kesyon de menm si nou wè moun nan pa renmen nou but n ap try paske nou gen yon espwa nou panse sa ap chanje. Sa p ap chanje. Li di w l pa bezwen w, li pa bezwen w. E se si timoun, yon bebe se yon kado presye li ye. Fè yon timoun se yon benediksyon. Gen moun ki marye gen kòb men ki pa janm ka anfante. Imajine w pou ta wè ou ta rive nan faz pou ta ka fè yon timoun pou moun nan di w si w ansent jete l, ma chérie moun sa pa bezwen w. Moun sa pa bezwen w e l vrèman pa bezwen w. So pa pèsiste cheri, pa pèsiste paske pèsistans sa w ap fè a la li ka fè w regrèt tout rès vi w. So ou menm Mèloulou lage nan seksyon kòmantè la kisa w panse men Teli ap di l ke sispann pèsiste paske pèsistans lan pa bon. Pèsistans lan pa bon e moun sa pa renmen w. So fè m konnen kisa w panse nan seksyon kòmantè la. N ap wè yon lòt fwa nan yon pwochen videyo. Bye! Slow wine, slow wine, slow wine.